7 è 40 minit, n ap pral resevwa envite nou nan jounal maten an ki se Pierre Espérance, dirijan òganizasyon RNDDH. Pierre, bonjour. Bonjour, Guerrier. Bon, alò, Guerrier Dieuseul, hein? Wi. Bonjour. Se Ronald Deshommes. Ronald Deshommes, epi Johnny Ferdinand. Ki deplase. Bon, nou byen kontan pou nou la, pou nou fè yon ti pale. Wi, nou kontan genyen w nan studio avèk nou maten an. Bon, kòm n ap pale de eleksyon, n ap pale de... Non, m ap pale de bagay ki pi enpòtan. Si gen tan, n ap pale de pwosesis elektoral la. Se pa sa ki pi enpòtan. Se pa sa ki pi enpòtan pou ou? Non, non, ditou pa. Ditou pa. Paske nan sitiyasyon peyi a ye. Nou poko nan eleksyon. Non, mete yon konsèy elektoral pwovizwa kounye a. Pou fè kisa? Pou fè kisa? Yon peyi, tèritwa yo pèdi. Ou la, nan zòn metwopolitèn nan, ou pa ka ale nan okenn, ou pa ka ale nan rès depatman anndan peyi a. Ou pa ka al Kwadèboukè. Ou pa ka al Kafou. Se sa k priyorite jounen jodi a. M pa gen pwoblèm non pou n pale de sa e nan fen, men se pa sa k priyorite pou mwen. Priyorite w se kisa, selon ou? Enben, m ap tann ou poze m kesyon yo. Non, non, ou gon priyorite, se sekirite. Non, m ap pale de. La, petèt n ap gade aksyon gouvènman an, n ap gade aksyon CPT a, pandan tan yo gen la. Trè byen. Bon, konsèy prezidansyèl la ki la, ki rantre an fonksyon depi 25 avril 2024, e yo la, apati de yon akò ke yo, lè caricom fin, le 11 septanm fin, caricom avèk lòt peyi, tankou Etazini, fin enpoze peyi a yon konsèy prezidansyèl, jan w wè l ye a, ki konpoze de 7 manm votan, 2 obsèvatè, e obsèvatè yo pa konn kisa y ap fè nan konsèy la, wè. E ladan yo gen yon raketè nan 2 obsèvatè yo. Kiyès ladan yo la? Frinel Joseph. N ap vin sou sa aprè, lè nou rive sou eleksyon yo, si n gen tan pou n pale de li. Fò nou wè sa ki jounalis yo, e sosyete a li enpòtan wi pou n fè rapèl sa k pase anndan peyi a. Pa egzanp, yon nèg tankou Frinel nan eleksyon 2016, 2017, dega ke l fè nan Plato Santral, e nan pran trezorye konsèy, eksetera. Men tout moun bliye. Wi. E 11 mas 2024, aprè Ameriken yo fin retire sipò yo bay Ariel Henry, Ariel te wa, wi. E Ayisyen yo an jeneral, lè yo nan pouvwa oubyen yo gen relasyon avèk ti blan, avèk blan, m pa ka di ti blan, yo toujou panse ke relasyon yo se yon relasyon, se yon sipò enkondisyonèl, yo ka fè sa yo vle. Ariel nan, Ariel e kite peyi a pandan peyi a gen anpil pwoblèm nan mwa fevriye 2000, fen fevriye 2024, l ale nan yon fowòm sou anviwònman Kenya. E moun ki te dwe ale lè sa, se minis anviwònman oubyen direktè jeneral ministè anviwònman oubyen manm kabinè minis lan. Donk, vwala. E konsèy la antre an fonksyon le 25 avril. E pi, premye eskandal nan konsèy la, apati de akò 3 avril la, se koudeta ke yo t ap tante fè 30 avril 2024 la, lè yo deside fòme yon majorite de 4, 4 sou 7, wi, votan, e 4 sou 7 votan sa, e se majorite a se te 3 li ye. Depi 3 moun vote, se majorite a. Desizyon pase. Sou 7, wi. Erezman, yo pa t finalize sa nan eleksyon yo te sipoze fè pou Edgar Leblanc 30 avril 2024. Donk, anpil deba, anpil diskisyon, epi yo vin fè yon rezolisyon pibliye nan Le Moniteur, kote ke yo mete majorite a e 5. Gouvènman vin monte, epi ou gen yon gouvènman trè konsèvatè, e yon gouvènman ekstrèm dwat ki la, epi eskandal nan konsèy la. Eskandal, kote ke omwen ou gen yon moun nan konsèy la, nan 3 konseye yo ki tèlman sal imaj konsèy la, e mwen m espere ke sektè ki voye l la ap retire l le pli rapid posib. Tout moun konn kiyès. W ap pale de kiyès? Gérald Gilles. Vòlè, dènye degre. Yon gwo bagay ou di la, Mesye Espérance. Vòlè. Non, men, èske gen de prèv, wi, m ap pale de yon vòlè. Paske, endis grav. Kiyès? Non, m di èske gen de prèv, de endis grav. De bagay palpab, tanjib. Palpab, wi. Paske sipoze se yon defansè dwa imen k ap pale. Donk, w ap pale nenpòt ki jan, nenpòt kòman, gen E pa sipoze, mwen se yon defansè dwa imen. Dwa imen. Okenn moun pa ka konteste Pierre Espérance kòm defansè. Non, ou gen dwa pa pale a chapo sa. Non, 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 non. M ap pale a chapo defansè dwa imen. Kòm direktè egzekitif RNDDH. Ya. M pa ka. Depi m ap pale, m pa ka retire pou m di sa e pozisyon pa m. Pa e pozisyon RNDDH. Wi, n ap avanse, pa egzanp. Si ou wè ULCC ap mennen yon ankèt sou BNC, moun yo fokis sou BNC. BNC se dènye gout dlo pou ranvèse vè a. Men gen lòt bagay ki pi grav ke sa. Tankou? Tankou lè y ap fòme, depi avan yo fòme gouvènman, Gérald Gilles gen yon Emma Nelson, E m sipoze nou tande non vòlè sa, se yon nèg ki vòlè plis pase anviwon 1 milyon 680 mil goud nan ministè spò. Li siyen yon dokiman ki ke l rekonèt ke l te vòlè. E li pa janm remèt kòb la. Li abite lakay Gérald Gilles, bwa dwat Gérald Gilles, bwa dwat fanmi Gilles. M pa konn ki relasyon. W ap pale de bagay ki fèt pandan Gérald Gilles nan konsèy prezidansyèl la la a? Non, m ap pale yon vòlè ki nan antouraj, ki pase nan plizyè administrasyon leta, e ki nan antouraj Gérald Gilles. E ki te kòmanse nan mwa me al mande lajan a de direktè jeneral administrasyon otonòm leta pou yo kapab rete nan pòs yo. Tankou BMPAD, APN, ladwann, Sonapi, eksetera. E tout bagay sa m ap di yo premye minis lan genyen yo paske li pale avèk yo. Epi lè Gérald, lè Herman pa jwenn kòb, Gérald Gilles li menm li pale a moun yo dirèkteman. Sa di demachè a se te Herman nan? Wi, epi lè yo pa sèvi Herman, epi Gérald Gilles ale. E premye minis lan gen enfòmasyon nan men l tou de lajan ke Gérald Gilles pran nan men moun pou te fè minis. Donk, jan mwen di nou, dosye BNC a, se dènye gout dlo pou ranvèse. Talè. Non, kite m fini, kite m fini. Non, non, mesye, se nou twa. Talè, talè. Mesye, kenbe kesyon nou, mesye, granmoun, m pa gen memwa, kenbe kesyon nou, note, kite m pale, ban m chans mwen. Paske se yon bagay ki grav la, ou te premye minis lan konnen l pran kòb nan men moun pou l vin minis. Ban m pa, tann mwen, ban m chans pou m pale. Ou mèt note sa w ap di a. Paske si, pa kite m fè pèdi. Paske ou konnen se nou twa, sinon nou p ap kite m, kite m pale. Mwen di ke. Nou pa ka kite w pale nèt. Paske gen de presizyon fò w pote pou nou tou. Gen de presizyon fò w bay, wi. Mwen note kesyon an, mwen di premye minis lan, moun, direktè jeneral administrasyon otonòm leta yo, e sa Gérald Gilles al mande kòb yo, premye minis lan konnen, e moun yo pale avèk premye minis lan. E mwen di w gen omwen yon moun Gérald Gilles te pran lajan lan men li pou l vin fè l minis. E premye minis lan konnen, se sa mwen di. Èske moun sa minis? Non. Ah, ok. Non, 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 li pa minis. Li pa minis. Li pa minis. E si l te minis tou, petèt nou pa t ap konnen. E mwen di dosye BNC a, se dènye gout dlo a. Men, mwen espere ke ULCC nan ankèt ki ap mennen an, y ap mennen li avèk serenite e yo pral tande anpil lòt moun. Pa egzanp, gen yon moun mwen menm m panse y ap tande, se yon dam ki nan ONA, m pa pral bay pòs li okipe, e bon, se pa prekarite k fè sa non, e paske se kanmenm yon kad nan ONA, Gérald Gilles kouche pou l mete direktè jeneral ONA. Men, jan mwen di w, CPA konnen, e premye minis konnen, e m espere ke ULCC ap louvri ankèt li sou tout sa yo. Alò, kounye a, moun te kab di, men, se 3 konseye ki konsène. Responsablite yo pa nan menm degre. Pa egzanp, yon moun tankou Vertilè, ke se te yon bon majistra, wi. M pa konnen si se yon bon prezidan. Konseye prezidan. Wi, men se te yon bon majistra. E si w ap gade dosye BNC a, responsablite yo, ou pa ka mete menm Vertilè nan menm nivo. Vertilè rankontre prezidan BNC avèk de lòt mesye yo nan yon otèl, li pa t al manje. Li pa t al nan dine a. E kounye la, se pawòl sa lòt yo ap di, tankou prezidan BNC a, avèk pawòl Vertilè. Prezidan an di Vertilè te di bay kòb la. Donk, jan mwen di w, se pawòl youn kont lòt. Sepandan, pou sa ke w genyen nan echanj e mesaj, e ou wè Gilles enplike jiskokou. li sal imaj CPT a. E lè w gade akò 3 avril 2024 la ki chita sou rediksyon kont, lit kont enpinite e lit kont kòripsyon, e eta de dwa, menm si on nèg te gen, on nèg, on fanm te gen dwèt long siperyè, ou antre nan sa, fò w ta kite vòlè a de kote. Ou wè? Donk, m wè jodi a mesye nan, alò, mesye yo nan sektè yo, se pa mesye dam, an jeneral se gason yo ke w wè, y ap frape lestomak yo, yo di caricom pa kapab mande yo pou yo retire reprezantan yo nan konsèy la. Fòk yo rekonèt tou, se caricom avèk Lèzetazini ki mete yo kote yo ye a. Se ki mete konsèy prezidansyèl la kanpe. E yo siyen yon akò, jan mwen di w la, ki chita sou sa n sot di a. Donk, ou te vòlè, kite vòlè w la dèyè. E mwen menm, yè, mwen li yon atik nan Nouvelliste sou sa Claude Joseph di, e si gen moun ki rapòte mwen ke l te nan Karayib yè. M panse. Non, nan Magik 9. An Magik 9. M panse misye fè yon erè kominikasyon. E si w ap defann konseye w la, e Smith, fòk ou fè tout, pou l fè tout sa l konnen pou li montre ke l pa t nan anyen. Men w pa kapab akize lòt moun. Kòmkwa se sektè ki pa t vle ede vin nan CPT a, jounen jodi a k ap prepare yon koudeta. Se pa menote yo te menote Smith pou l t al nan rankont e ni nan dine. Kounye la, se li menm ki pou eksplike, ki pou di, ni rankont nan otèl la, ni dine a, pa t gen kesyon lajan ladan l. Ou wè? E pou de lòt moun, direksyon jeneral, administrasyon otonòm Leta ou de lòt enstitisyon, m pa okouran, m pa gen enfòmasyon ke mesye sa yo te ap asele moun. M pa genyen l. Men nan ka Jil la, Jil se vòlè. Gwo vòlè, se chat. Li sal imaj CPT a. Sa k ta dwe fè? Ki sa w rekòmande la? Ki sò k ta dwe rezève a mesye sa yo, sitou pou ankèt ki an kou? M pa fè pati 21 desanm. Ah wi, sa m ka rekòmande. Mwen panse ke yo dwe ekate Jil. San ankèt la? San pou gen ankèt? Gen twòp, gen twòp sispisyon, gen twòp akizasyon, gen twòp. Wi, men tou sa, fò yo ka pwouve. Wè, moun yo la. Paske yo rete de akizasyon. Non, moun yo la. Moun yo la. Wi, èske moun yo pote plent? Moun yo la. Mwen di w ke ULCC dwe tande yo. Se sa mwen di la. Mwen espere ke ULCC pral tande yo. E fò ULCC tande premye minis la. ULCC gentan tande 3, 3, 3 konseye yo. Non, sa pa sifi. E 3 konseye yo se sou BNC. BNC. Lè m di w BNC se dènye gout dlo a, fò yo tande. Wi, men èske gen de denonsyasyon ki fèt bò kote ULCC pa rapò a sa ke w ap pale yo la? Dayè, ou site yon sèten de Herman Nelson konn al mande kòb pou Louis Gérald Gilles. Nou pa janm tande non Herman Nelson. Bon, m pa konn sa. M pa konn sa. Èske gen denonsyasyon konsa ke, pa egzanp, ou menm ou fè, oubyen lòt moun fè sou gen plent ki pote? M gen enpresyon, m gen enpresyon, m gen enpresyon ou pa tande, nou pa tande sa m di nou an. Mwen di nou, moun yo la, ki nan enstitisyon yo, mwen mande pou ULCC tande yo. Si ULCC mande pou tande nou, n ap di sa n gen. N ap pataje avèk ULCC. Se sa m di w la wi. Poukisa m bezwen fè yon rapò epi enstitisyon ki la, ki pou ki sezi, ki deja sezi. Men nou la, n ap bay enfòmasyon. E viktim yo la. E mwen di w premye minis la gen bon jan enfòmasyon la nan men l. Kisa m vle di? Kòmsi ti damona fò e fò m pa m espere ke ULCC pral tande l. Gilles visye anpil wi mesye. Gérald Gilles. Vòlè. Chat. Nou fokis sou Gérald Gilles. Men ou ta pale de degre responsabilite 3 konseye yo. Pa egzanp, Gilles, se nan premye nivo a. E ki enplikasyon lòt 2 konseye yo, pa egzanp? Mwen di w wi, mwen di w ke lòt yo, se BNC a pou yo pwouve ke yo menm yo pa t nan kesyon lajan. Men mwen di ke mwen pa genyen e moun ki pale avèk mwen, de temwayaj. Donk ou pa gen evidans sou enplikasyon dirèk de lòt konseye yo? Nan lòt moun ki ap asele pou lajan. Paske nou pa ka chita sou BNC a sèlman. Si se te BNC a sèlman, menm si te echanj e ki genyen ant mesaj ant Jules avèk prezidan BNC a, m pa t ap mande pou 21 desanm ranplase l. Konprann byen sa m di w. Men Jules fè twòp. Li vòlè anpil. Li sal imaj CPT a. Donk pou vous autres. Fò l peye sa, fò l peye, fò l peye pou sa l fè. Pou vous autres, au niveau du RNDDH, nou ta rekòmande oubyen sigjere purement et simplement ke yo mete konseye yo aleka, notamman Gilles Gérald Gilles. Wi, wi, wi. Gérald Gilles, fò l ale. Men konseye yo gen dwa brandi cette question de présomption d'innocence, et cetera, e ankèt ki poko abouti. Enben, ou wè sa ki genyen ann Ayiti, e vòlè yo, delenkan yo, yo toujou kache dèyè iminite. Pa egzanp, mwen tande de moun k ap defann de koz endefandab pou di moun sa yo, e se Haute Cour de Justice ki pou jije yo. E, men, sa yo di yo, alò, sa yo repwoche yo a, e se pa nan egzèsis fonksyon yo. Nan, se nan akò a ki di ke ou al pou w ap echanje avèk moun, w ap mande kòb. Se akò a ki di pou pran lajan nan men minis, nan men moun pou ou fè minis. Se akò a ki di pou w al asele direktè jeneral administrasyon otonòm Leta pou mande yo lajan pou kenbe pozisyon yo. Non. Sa yo repwoche yo a, se pa nan egzèsis fonksyon yo. Donk, e paske w gen yon peyi ki chita sou enpinite, e kesyon moral la nan politik la, moun yo bliye sa, epi yo chita sou sa pou y ap di konsa prezonpsyon inosans. Wi, prezonpsyon inosans. Men, men, gen yon nivo ke w rive mèt la, ou tèlman fè, fò w peye pou sa w fè a, fò w peye. Fòk Jil peye pou sa l fè a. E lòt yo tou, si yo jwenn degre responsabilite yo nan BNC e nan lòt, fòk yo peye.